Bonjou, bonswa tout moun. Ou sou chanèl Konsèy Sante ak MJ. Se yon onè pou nou antre lakay ou, pou nou fè ti pale avèk ou sou sa ki gen pou wè sou lasante. Ou konnen, e chak semèn, ou konnen mwen avèk ou, nou gen yon sèl randevou, se sou chanèl sa, pou nou fè ti koze nou sou sante pa m, sante pa l, sante pa ou, sante pa nou tout, paske sa trè enpòtan pou Miss MJ pou nou pale sou jan de bagay sa yo. Bon, e ou deja konnen deja avan nou antre nan tout bagay. Si ou poko abòne sou chanèl la, w ap gade anba, w ap wè li make subscribe, li tou wouj, ou pa ka miss li. Epi, bò kote l, w ap wè yon ti klòch. So, m bezwen pou peze toulède, peze subscribe, epi peze klòch la, turn on notification pou lè nou mete videyo nouvo yo deyò, yon fason pou kapab jwenn yo. Mezanmi m yo, m pa t ka avanse pi devan pou m pa ta di chak moun ki pral gade videyo sa yon kondoleyans. Yon kondoleyans ki se bagay ki pi piti ke m te ka di w, paske doulè e penn, soufrans, sa k pase a, li afekte nou tout, e m konnen antanke Ayisyen, kèlkeswa bò ke ou te kanpe, ou pa t ka pa afekte pa sa k pase a, nan yon sans ou yon lòt. So, yon fwa ankò, kondoleyans a tout fanatik nou yo sou Konsèy Sante ak MJ. Moun mwen yo, m swete w te pase yon trè bòn semèn e m swete semèn sa a k ap vini an, li va yon semèn nouvo e anpil, anpil bon bagay va vini pou ou. So, jodi a, videyo sa a pa, li p ap long. Nou te gen plizyè kesyon ki te poze sou sa ki gen pou wè avèk siy, sentòm, an nouvo varyant ki genyen k ap fè anpil ravaj deyò a. So, nou konnen si ou rete nan eta Florid, oubyen California, oubyen New York, sa yo se, alò nan 25 nouvo, 21 nouvo eta ke nouvo strain Delta sa ap fè anpil ravaj, se nan 3 state sa yo ki se New York, California, Florida, se 3 state sa yo ki gen plis case pase tout lòt kote. M te reyèlman etone pou wè semèn sa ki pase a, Florida te genyen e prèske 50 000 nouvo case. So, m kwè l te la prèske 48 ou bagay konsa. That was like crazy paske Florida te, I mean, tout state yo te reyèlman kòmanse genyen afè nouvo case COVID la anba kontwòl. But, tanzantan nou wè bagay yo ap chanje akoz de sa ki rele Delta variant la, ki se nouvo strain ke nou pale sou li deja. Men m gen de twa moun ki te bezwen konnen ki siy ke, ki sentòm ke yon moun ka gade pou wè, pou genyen, si w genyen yo, pou ka di, oh, si m genyen jan de sentòm sa yo, mwen bezwen al tcheke oubyen al fè tès. Pou di, toujou gen kote yo ap fè tès pou bagay COVID la, li pa anpil menm jan avèk lè sa t ap pase a, lè sa te grav anpil la, men toujou gen de twa kote. So, dapre sa yo jwenn, yo jwenn 50% nouvo case ki genyen. Sa vle di 50% nan moun ki gen COVID kounye a, yo jwenn moun sa yo, se COVID, se Delta variant la yo ke yo genyen. So, sa vle di Delta variant la, l ap mache pi rapid, moun pran pi vit pase lòt strain ki te la avan yo. Se sa k fè m toujou di w, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, an nou pa fè neglijans. Paske neglijans p ap fè anyen pou nou. Youn nan bagay ki genyen kounye a, isit Ozetazini, se ke prezidan peyi isit la, ki se Joe Biden, li pral enpoze yon travel ban sou South Africa akoz strain South Africa li trè danjere e l ap fè anpil ravaj. So, yo pral enpoze yon travel ban, menm jan ou sonje, pa gen lontan te gen yon pakèt peyi ki te gen anpil travel ban sou yo. So, South Africa se youn nan peyi sa yo ki avèk UK, But South Africa is the one ki pral genyen ban sa sou li. Sa vle di lè yon moun sot South Africa, si w gen pou al South Africa, make fè si ke ou konnen lè w tounen, e ou p ap ka tounen konsa konsa paske gen travel ban sou South Africa. So, an nou kenbe bagay yo jan yo dwe ye, so pran prekosyon yo. Sa, youn nan bagay ke Doktè Fauci te fè konnen, se ke malgre vaksen yo efektif, men yo pa efektif 100% kont nouvo variant Delta. So, djòbò, si w pran vaksen an, tanpri mezanmi, pa pran pòz vaksen an se Bondye li ye, se lè w pran vaksen an, se tankou bagay yo, gwo bagay yo te mete sou David lè l t ap pral goumen ak Goliath la. So, e pa jan de bagay sa yo li ye, li pa sa ditou. Moun ki pran vaksen an, yo toujou gen gwo risk pou yo pran COVID-19, so se sa k fè ou oblije still kontinye pran prekosyon pou pa pran COVID ditou, se sa k ta pi bon pou ou nan moman sa la. So, mwen vle di w sentòm yo, yon moun ki gen Delta ka genyen, ki trè, ke nou menm nou deja konnen deja, men gen moun ki kirye, yo bezwen konnen èske yo diferan. So, men sentòm ki pi komen, paske w ap wè ou rive kèk kote kounye a ou wè yo still ap pran tanperati moun, e ou ka mande, bon, poukisa y ap pran tanperati toujou, sa se pèdi tan. Bon, m ap fè w konnen ke jiska prezan, nouvo varyant la, lafyèv, se youn nan siy ke ou ka genyen, ou konprann? Sa pa vle di chak lafyèv ou genyen se, oh my gosh, se COVID ou genyen. Nou tout konnen sa deja, se sa fè nou pa ka jije yon moun. Lè nou wè yon moun bò kote nou, li ap touse, jan de bagay sa yo. So, sonje, COVID la, sentòm ki pi komen pou COVID e pou COVID-19, Delta variant la, Delta sa ki soti pou fè. M ka di w aktyèlman, gen kote ki gentan mete mask mandate, sa vle di li mandatory ankò pou mete mask. Dye ki fè, m pa t janm pa t mete mask, mwen, se pa COVID ki fè m mete mask, paske nan travay mwen, m te toujou mete mask 24 sou 24, pa gen chwa, jan de travay mwen te konn fè, mwen konn fè. So, m pa t gen chwa. So, sa vle di mwen, mwen ti jan abitye avè l, men m konnen li ka nwizib pou yon seri de moun ki pa abitye mete mask toutan. But moun mwen yo, reziye yo, lavi miyò pase lanmò. Let's say it like that. Lavi pito an vi ke ou mouri. So, ann reziye nou, mete ti mask nou. Gen anpil peyi yo kòmanse ap reflechi pou wè kiyès nan bagay mandatory te la yo, yo oblije mete sou plas ankò akoz de bagay sa. So, si w pa pran prekosyon, sa se ou menm, mwen menm m ap toujou la pou m di w tout bagay ki enpòtan ke w dwe konnen yo. So, ou menm, se lè w fin pran yo, se ou konnen kisa w vle fè avè yo. So, sentòm ki pi komen pou yon moun ki gen COVID, se yon touse, lè moun ap touse, yon touse ki sèk, oubyen kòman blan rele l yon dry cough, moun nan fatige a lekstrèm, epi li gen lafyèv. Sa, twa bagay sa yo, se twa sentòm variant Delta ki pi komen nan majorite moun ki genyen yo. Men gen lòt sentòm tou moun ka genyen. Pa egzanp, moun ka genyen sa k rele kò fè mal, oubyen doulè nan kò moun nan. Li ka genyen tou sa ki rele gòj fè mal, gen moun ki gen dyare, gen moun ki gen conjunctivitis, ki gen je yo tou wouj, yo gen, you know, gen moun ki gen tèt fè mal. Wi, gen moun tou, sentòm sa yo, yo menm yo mwens komen nan pou moun ki fè variant, ki gen variant sa a, konparabman a moun ki te gen regular COVID yo. Gen moun tou, malgre yo mwens komen, but gen moun tou ki pèdi sans pou yo pran sant, yo pa ka manje, paske yo pa gen, bouch yo pa gen gou, oubyen yo pa ka pran sant byen. Gen moun, Believe it or not, ki genyen sa rele gratèl sou po li. Gen moun tou, dwèt li avèk dwèt men l avèk dwèt pye li yo, yo vin gen yon lòt koulè ladan yo. Sa yo pa sentòm ou jwenn fasil, yo ra, men yo fè pati de sentòm pou COVID-19 Delta variant la. Bagay ki, sentòm ki pi serye, ke on moun ta gen sentòm sa yo, kòm mwen toujou di nou, gon seri de bagay on moun genyen bò kote w, pa pèdi tan avè l, ou pa doktè, se chèche chimen lopital touswit yon fason pou ede sove lavi moun nan. Pa pèdi tan, gen moun si l malad la, li vle pou bouyi tout fèy, fè tout kalite bagay ki genyen, men li pa vle ale lopital. Non, nou p ap fè l konsa, n ap fè si ke on moun de gen bagay sa yo, nou kouri lopital avè l le pli vit ke posib. Twa bagay m bezwen w gade si moun nan genyen pou w di se 911 si ou isit Ozetazini, oubyen si ou nan yon lòt peyi, chèche konnen ki nimewo pou rele anbilans, polis, pou yo ka vini ede w a moun sa, oubyen kouri lopital avè l le pli vit ke posib. Si moun nan gen difikilte pou l respire, si moun nan gen difikilte pou l respire, m pa ankouraje w mennen l. Paske si anbilans la vini, li gen tout ekipman nan anbilans la pou ede moun nan respire. So m pa ankouraje w pran moun sa mete l nan machin ou, epi kounye a sitiyasyon an ka vin pi mal pandan w nan wout ou prale a. So, si ou ta wè moun nan respirasyon l vin kout, li gen sa blan k rele short of breath, li gen pwoblèm pou l respire, li di w konsa ke chest li, lestomak li ap fè l mal, oubyen l santi l gon presyon, pressure sou li, oubyen ou wè l pèdi sans pawòl li, oubyen bagay yo, pawòl yo pa make sense, mezanmi m yo, se rele nimewo ijans kote w ap viv la, yon fason pou moun sa yo kapab vini, vin pote moun sa sekou touswit. So, chèche èd medikal touswit, menm kote a. Pa tann, pa pèdi tan, pa di w ap tann, w ap ret tann pou n al ka doktè fanmi an nan lendi, pa di m ap kondwi ou, pa gade, rele moun sa yo touswit, paske bagay sa yo m sot di w la, se bagay ki trè, trè danjere pou yon moun genyen jan de bagay sa yo. So, mezanmi m yo, atansyon pa kapon, tande? Atansyon pa kapon. So, yon moun ki gen Delta variant la, li ka pran 5 a 6 jou apre l fin enfekte pou l kòmanse montre w ke li ka pran 5 a 6 jou pou wè siy yo kòmanse ap parèt. Ok? So, bagay sa yo, yo enpòtan. Konsa tou gen moun, paske ou konnen sa k pase, chak moun kò yo diferan. On viris gen dwa antre nan kò Jan, li fè Jan on fason, l antre nan kò Jàn oubyen Janèt, li fè l yon lòt fason. So, gen moun tou ki konn tann jiska 14 jou pou li montre sentòm k ap soti nan kò l akoz de viris ki antre nan li a. So, nou chak, nou diferan. So, mezanmi yo, sa ki pi enpòtan, se pou nou kontinye pran prekosyon yo. Sonje videyo m te fè, dènye videyo m te fè a, pase gade l. Nou pale de bagay sa yo, but toutotan kes yo ap bagay, toutotan gen pwoblèm konsa, nou oblije kontinye pale de yo paske sa trè enpòtan pou nou kontinye pale de jan de bagay sa yo. Mezanmi m yo, m pa ka di w kòman m te kontan avèk ou, ou konnen sa deja, ou konnen kòman m renmen pase ti tan lakay ou. So, m swete ke ou pase yon trè bòn semèn. M swete Bondye klere chemen ou. Chimen, chak kote w ap mete pye w, m swete Bondye klere l pou ou, non sèlman finansyèman, sante, tout kalite bagay, e ke Bondye fè yo pou ou. Mèsi tout moun e m swete nou pase yon trè bòn semèn. N ap wè semèn pwochèn si Dye ve pou yon videyo parèy. Mèsi, babay.